E Master Nèg Ti Bèf la, yon bagay k ap domine m paske ki vrèman, vrèman sa ban m pwoblèm antanke yon nèg ki fè eksperyans, e se tout yon plezi pou m chita sou plato show Dwez ansanm avè w pou nou ouvè yon deba pou n pale. Anvan sa, ban m salye w, kòman w ye nèg pa m? M anfòm. E s on reyèl plezi pou m avèk ou tou. E Wez, editè, editris, e s on reyèl plezi pou m di nou bonswa, kòman nou ye? E m ap tande w. E alò n ap pase brèf nan sijè a. Kisa w ka konprann ant yon gason ki ap koze avèk yon fanm e fanm nan menm pa chwazi reponn li paske l gen mari deja, men fanm nan ofri l amitye ansanm avè l? Èske fanm konn zanmi a gason? Èske gason konn zanmi a fanm, selon ou menm? Selon mwen menm, Selon mwen menm, pou de moun sa yo zanmi, fòk sa pa depan kòman yo ye, sa pa depan abitid atitid yo, pou de moun zanmi. E men m pa kwè vrèman yon gason ak fanm ka zanmi non, selon mwen menm. Paske mwen menm pa bò kote pa m, m pa ka zanmi ak fanm. Rezon? Paske abitid yo ka vin fè mwen non. Abitid yo, konpòteman w, lè m vin konnen w plis, lè m vin konnen w, m vin wè ki fason, ki jan w ye, m ka vin renmen w ke san m pa rann kont. Malgre l ba w ling li ba w distans? Si se bon m zanmi li ban m ling li ban m distans. Nan sans ke l fè w konnen l gen mari, men l ka zanmi ansanm avè w. M ap renmen l kanmenm. Paske atitid li yo, fason l yo. Men lè w chwazi renmen yon moun paske l ba w ling ou, ou chwazi renmen l tandiske l pa ap reponn ou. Kijan w met tèt ou anndan relasyon sa? Mwen konnen si m renmen moun sa m ka soufri, men m pa pral renmen moun nan plis ke tèt mwen, m bay tèt mwen yon limit tou. Selon mwen menm, e yon fanm pa ka ofri m amitye l pandansetan m ka koze ansanm avè l. Rezon ki fè sa. Premyèman, m te gentan gen yon santiman degaje anvè w. Kisa m te vle pou w ye madanm mwen? E ou ofri m amitye. Kijan si m asepte amitye a, kijan m pral viv ladan l? Paske pa bliye, avan tou, m pa t renmen w pou zanmi, m te renmen w pou fanm. Kounye a la, m pral met tèt mwen soufri paske m pral jalou nòmalman pou m wè jan w ap pase a mari w. M pral tèks ou souvan, m pral tcheke sou ou, m pral anvi tande w. Menm si m ta rete asepte amitye a, ofiramizi gen kèk prensip ke m p ap admèt paske m pral vle pou toujou madanm. Ok, m ap poze yon kesyon. Palan de sa, m ap poze yon kesyon. Kòmsi de ti jenn k ap grandi, yo grandi kòmsi yo nan menm zòn. Fi, gason. Yo arive vin zanmi. Èske w pa panse kòmsi alafen ka vin gon santiman ki degaje nan mitan yo? De ti jenn k ap grandi alabaz, yo grandi nan sans m kapab di w timoun a timoun. Men tank yo ap grandi, yo vin adilt, yo kite adolesan, yo vin gon lòt may. E sa k fè w wè rezon de moun ki grandi ansanm, yo vin, yo konn pa renmen ansanm. E sa k fè alabaz ou konn ap fè ti jwèt manman oubyen w renmen yon moun, kou l vin grandi, l vin gen lespri, li pa renmen w. Men se konsa tou l ka renmen w tou, konsa tou l ka. Sa pral depan, li pa anpil. Pousantaj la pa anpil. Kijan w konprann li ke l ka renmen w menm? Wi, sa pral, wi, ban m di w. Pa egzanp, sa ka bède fèt, m grandi a moun nan. Menm si m te konn fè jwèt manman ak papa, moun nan rive, moun nan vin gen lespri, ki vin wè santiman, kou jwèt manman ak papa vin, lè l ap grandi, vin wè santiman se yon santiman reyèl li ye. Ban m di w pawòl ki byen. Ou wè lakay fanm, gason, gason gen plis chans pran yon fanm ki leve nan menm zòn ansanm avè l, men ou wè fanm nan, li difisil pou w pran yon nèg ki leve nan menm zòn ansanm avè l. Pa jije tout fanm. Majorite konsa. Bon, m pa kont ou men pa ka jije tout fanm. Men w ap asepte livre w anndan yon relasyon, pandan se tan moun nan e zanmi l ka ofri w ap dakò? Depi moun nan te gentan di m li ka ofri m, e zanmitay li ka ofri m, m pa pral chwazi livre santiman m ba li paske li te gentan mete m alèz, li te gentan di m konsa se zanmitay nou ka ye. Ok. Ansanm avè w Master Nèg Ti Bèf la, se tout reyèl plezi pou m nan show ansanm avè w. E fanatik mwen yo, m di nou much love, kòmantè a pou nou n a di, paske pa sèl mwen ki konnen. E.